Gonayiv, Senmak, Kap Ayisyen, Pòtoprens, aletranje, Vwa dè Ayisyen la. Nou la pou n enfòme w sa k ap pase nan tout peyi. Zanmi m, ou gon sèl bagay pou fè wi pou pa pèdi videyo Vwa dè Ayisyen yo, se abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, ebyen YouTube ap toujou notifye w chak fwa nou lage yon nouvo videyo. E se konsa tou, n ap di w yon bagay maten an la a. Bay sa anpil konsiderasyon. Bondye renmen w. Si ou pase ane 2022 sa a, daprè tout kalamite, soufrans, tribilasyon, anpil frè w mouri, y ale. Yo kite w la. Bondye kapab byen gen yon plan pou ou. Ebyen, fè l konfyans, ou p ap regrèt, paske nonm sa a, li pa janm pa la, li pa janm dòmi, li pa janm bay manti, li la l ap ede w, kèlkeswa jan sa ye. E pou n ale pi lwen, li menm di w, li la avèk ou jiska lanmò. E se sèl li menm k ap pwomèt ou yon bagay konsa e k ap fè l vre. Fè l konfyans, ou p ap regrèt. N ap di bonjou, bonswa ansanm avèk tout fanatik Vwa dè Ayisyen yo, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa a, yon gwo bonjou pou ou e byenvini sou chanèl Vwa dè Ayisyen an. Maten an nou pote pou ou 5 prezime bandi, gang, opérant à Mòn Lazare Pétion-Ville. Il s'agit de Will Dano, Lester, Alexis Stevens, Thierry Romeus, Max Dany, Emmanuel Tilin et Kimberly Durosier. Selon lapolis nasyonal maten an ki fè o gran operasyon sa a nan Petyonvil ki arive mete men sou 5 prezime bandi sa yo ki te ap divage anndan peyi Pòtoprens maten jodi 2 janvye 2023. Sa vle di moun sa yo, yo pa gen jou ferye, tout lè yo nan lari, tout dat yo nan lari pou yo opere, men lapolis li menm li te prezan, ebyen li te fè travay li. Mwen kwè ke se yon bòn nouvèl pou tout Ayisyen paske nou ta renmen tout moun sa yo yo menm, swa yo depoze zam oubyen yo tonbe anba men lapolis pou y ap reponn kesyon paske pèp sa a li soufri ase anba men moun sa yo. Nou genyen lòt bagay ankò k ap domine aktyalite a nan moman la, kote ke yon dominiken rive touye yon ayisyen nan zòn Maw, kote ke anpil nan yo di ayisyen sa a se yon delenkan, li toujou ap fè moun kouri nan zòn nan, tire manchèt sou moun, men gen lòt moun tou ki di tèt misye pa t dwat, ki se ayisyen an. Bon, pa gen moun ki rive konnen, se sèlman misye, si l te ka pale nan moman sa a, ki te ka di kiyès li ye, si tèt li dwat oubyen èske vrèman li s on moun tèt dwat, èske vrèman li s on delenkan oubyen se kisa l ye. Men, nou te wè anpil Ayisyen ki t ap pale, ki t ap di ke si se yon Ayisyen ki ta touye yon Dominiken nan fason sa a, ebyen tout Dominiken t ap leve kanpe pou yo touye depi se Ayisyen ki nan zòn nan, ebyen men Ayisyen sa a lonje atè a la a, kiyès k ap di yon mo? Nou pa bezwen menm fè tout pale anpil sa yo mesye, nou deja konnen an Repiblik Dominikèn, chyen dominiken yo gade yo, ebyen yo gen plis valè pase nou, yo gen plis enpòtans pase nou, daprè mwen menm chyen sa yo gen san k ap koule nan venn yo, men Ayisyen non. Ebyen nou deja konn sa, misye lonje atè a, si gen yon bagay ke nou kapab fè pou nou leve l, leve l, epi fè sa n ap fè ansanm avèk li a, nou konnen pa gen revandikasyon, pa gen anyen ki kapab fèt pou valè bri nou fè, lemond tande, anyen pa janm di pou nou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, sèlman nou menm ki rete jodi a la ki pa ale. Konsèy mwen te kapab ban nou, fè anpil atansyon paske nou deja konnen se mal sele k ap foule. Li menm Ayisyen an ta sanble ki mouri an, Ta sanble ke yo di li te kanpe devan kolmad la, li te kenbe pòt kolmad la, Dominiken an li menm, li pale avèk Ayisyen an, swa Ayisyen an pa deplase, epi li soti, li vide bal sou li. Li ba l yon premye katouch, yon dezyèm, twazyèm nan li pran nan lestomak li, ebyen se konsa misye tonbe, jan granmoun yo konn di l, kat pat do laj an Repiblik Dominikèn. Nou genyen la ankò 4 prezime bandi ke lapolis te rive mete men sou yo nan Petyonvil ankò, ki se 30 desanm ki sot pase a la a. Ebyen, ou pral wè foto moun sa yo la a, premye foto w ap wè k parèt la, ki se manman pitit Izo. Aktyèlman la a, m kwè se yon pwoblèm kanmenm pou moun sa yo, paske moun sa yo se moun ki trè sansib pou lè yon pwòch yo tonbe anba men lapolis oubyen viktim nan yon lòt fason. Ebyen la a, ki se Cynthia Jean, manzè genyen 2 timoun, dezyèm nan ta sanble se pou Izo, 5 segond, nèg k ap dirije Vilaj de Dye pou le moman n ap pale a la. Ebyen, manzè nan men lapolis konnya la k ap reponn kesyon, konprann, sa vle di se yon seri de moun ki gen rapò ansanm avèk gwoup gang sa yo anndan Vilaj de Dye. N ap ba ou non tout moun sa yo la a, ki se Ronald Pascal, ki se nouvo mennaj Cynthia Jean. Ebyen, nou genyen Davidson Oscar, ki se yon chofè moto. Nou genyen Franslène Lamour, ki alye ansanm avèk gang Vilaj de Dye yo. Ebyen, moun sa yo, yo menm, yo te al opere nan yon night club nan Petyonvil. Ebyen, lè moun sa yo rive anndan an, yo te mete yo byen fre pou yo te antre kòm moun ki te vin pran plezi yo, men poutan yo te gen yon bon plan pou yo te vin kidnape mèt night club la, men lapolis li menm ki te prezan, ki t te gen kontwòl tout bagay ki t ap fèt nan moman sa a, ebyen lapolis te rive devye plan sa a ke yo te genyen pou yo te kidnape mèt night club sa a nan moman sa a. Ebyen se la moun sa yo, yo menm kounye a yo nan men DCPJ pou yo reponn kesyon, pou y ap pale kòman sa te ye, kòman yo te fè entegre, kòman yo te fè rive nan afè al dèyè kidnape mèt night club sa a anndan Petyonvil nan peyi Dayiti. Ebyen se konsa zanmi m. Moun sa yo rive la. Ebyen la a, nou pa konnen kijan sa li menm l ap dewoule paske daprè jan Izo li menm li konpòte l la la a, m pa konn kisa l ap fè pou libere manman pitit li. Alò nou menm nou la n ap di w tout sa k genyen, rete branche ansanm avèk chanèl Voix des Haïtiens an. Kòm nou te deja di w deja nan kòmansman videyo a, nou pa mande anpil, nou sèlman mande yon ti abòne, yon ti like, yon ti kòmantè, epi yon ti pataj. Tou senpleman sa, nou pa mande anpil, paske se ou menm, se li menm, se nou tout ki pou met men ansanm pou nou brase farin nan, pou nou fè l fè yon pat, epi pou nou wè kòman nou kapab pataje l ansanm. Zanmi m, m ap chèche pou ou, ede m, m ap ede w. Mèsi, ou menm ki te deja ansanm avèk nou t ap koute videyo sa a. Yon lòt fwa ankò, ou menm ki pa t jwenn videyo kote ke m t ap swete nou bòn ane a, ebyen mwen tou di w li la nan videyo sa a, si ou gade l rive jiska lafen, ebyen mwen swete w bòn ane, ke Bondye kenbe w nan gras li, nan amou l, n ap wè nan yon lòt videyo.